Bonswa, bonjou, si w ap gade maten, bonswa, si w ap gade aprèmidi e aswè. Byenveni sou chanèl I am Vava, mwen se Vava. Si w poko abone sou chanèl lan, pa ale san ou pa abone, abone, abone. Epi tou fè kòmantè, like, share. Yeah. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou, ki se yon istwa, yon bagay ki te pase m. E se pa bagay kounye la, se yon bagay ki te pase depi yon bon ti tan. Yon ti bagay ki te pase m. Mwen vle pataje avèk nou. So, piga nou pran ni yon bagay negatif non, ok? Jis se yon istwa m bezwen pataje ansanm avèk nou. So mwen swete nou renmen l, m swete, I don't know, m pa konnen. Istwa a se yon lè kote mwen te manke fè bagay avèk chofè a. So chofè taksi an. So chofè taksi an n ap rele li Eric, ok? Chofè taksi an rele Eric. Yon lè mwen sot travay, epi tou, mwen sot travay, mwen potko gen machin. Se bis, m te konn ap pran bis, m te konn ap pran Uber, taksi. So, mwen sot travay epi tou mwen request, mwen rele taksi an. Epi tou taksi an vin dèyè mwen. Taksi an, ti gason an rele Eric, on ti gason li ye. Ti gason an bèl, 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 bèl ti gason. Li pa ayisyen, li pa black ameriken, on moun blanch yo, men yo pa nan United States. Se moun ki soti byen lwen, byen lwen, byen lwen. Ki soti nan, m pa sonje kote, moun London yo, tankou moun Zimbabwe, ok? Ann di li soti Zimbabwe. Epi tou ti gason an bèl, bèl ti gason. Ou konn wè lè w wè on moun, ban m chita. Ou, m ka fè videyo an pi byen. Ok. Ou konn wè lè ou fèk, lè ou wè on moun, ou just wè on moun, ou ap mache nan lari epi tou ou wè on moun, on sèl bagay lan, ou wè moun nan, devan w pou fè sèlman avèk li. Ou pa bezwen ni pou mennaj, ou pa bezwen ni pou anyen, ou just pou on sèl bagay. Kounye a m chita nan machin nan, pa t gen moun nan machin nan non, e te mwen menm sèlman. M chita nan machin nan, m chita devan, depi lè l vin chache m nan, m chita devan. Epi m chita yon bon ti moman, yon bon 5 minit pase, epi tou li kòmanse ap poze m kesyon. L ap mande m kòman jounen an te ye, kòman travay lan te ye, l ap mande m kòman m rele, kisa m fè. Kounye a nou tonbe pale, nou pale tankou yon moun ki ap koze avèk yon moun. Nou tonbe n ap pale, nou pale, n ap poze m kesyon, n ap pale pou jistan m rive lakay mwen. Kounye a n ap pale pou jistan m rive lakay. Epi tou lè m rive lakay, li, avan m desann machin nan, li di m, èske m ka gen nimewo telefòn ou? Li mande m pou nou echanj nimewo telefòn. So pou m ba li nimewo pa m, epi l ap ban m nimewo pa m. Ou konnen lè w single, lè w pa gen mennaj, ou fè sa w vle, ou pale avèk moun ou vle. Tankou ou pa vle nan relasyon, men ou jis pale avèk moun. Ok, so sa e te mwen menm ki te nan pozisyon. Kounye a m ba l nimewo telefòn nan, li ban m pa m. Epi tou, li ale. Men se te dènye moun li t ap pran pou depoze. Epi tou, konn ki bò l rete, bò lakay lan la. Li pa menm ret 10 minit bò lakay lan. Epi tou mwen vini, m antre lakay mwen, m bay menm, gentan bay sa vag menm. Kounye a m rete konsa, lè m pral dòmi, m wè yon tèks, yon mesaj ki di good night. Ki di good night beautiful. Kounye a, mwen, ki moun sa? Li ban m nimewo telefòn nan, m pa menm anrejistre nimewo an menm. Paske m ba l nimewo pa m nan, epi tou li rele m pou m ka konn nimewo an. M like, ki moun sa? Kounye a, li di, oh, e mwen menm ki fè sa. M di, oh, Eric. Kounye a, Eric, e pa bon non non sa, mwen di Eric. M di, oh, Eric. Kounye a m di good night tou. Ok, so, pale sa fini. Kounye a, demen pase, lòt demen pase, semèn pase, nou youn pa janm ekri lòt, ok? Nou youn pa janm ekri lòt. Kounye a, yon semèn pase, epi tou m jwenn yon lòt mesaj ankò. M vin, m pa sonje moun nan. Paske m pa rejistre nimewo telefòn nan. M toujou ap efase mesaj sou telefòn mwen. Lè moun ekri m, m toujou ap efase. Depi m pa gen nimewo a anrejistre, m pa wè non an, depi yon mesaj la, yon just nimewo sèlman, m efase l. Kounye a, mesaj lan parèt, m di, who's this? Ki moun sa? Kounye a li di entèl entèl. M vin pa sonje plis. Kounye a li fè m sonje ki moun. Ok. Kounye a nou tonbe pale, kounye a li envite m soti. Mwen menm ki se yon lòt, m soti. Ok? Kounye a nou soti, nou pale, hang out, nou pati ansanm. Yon sèl sware an, wi. M pale vit, ok? So, eskize. Pale, n ap pale, bagay. Lè sa m vin lakay mwen. M jis, m still pa sou sa. Ok, m vin lakay mwen. Apre sa nan, like, 2 jou pase, li rele m. So, epi tou li di m, èske m ka vin lakay li? Ok, m ale. M ale, mwen menm m just, you know, m just prale, m pral pase yon ti tan. Anyen serye. Kounye a m rive. So lakay li, li gen bagay hookah, m pa konnen, hookah, m pa konnen si nou konn bagay sa. Yon bagay ou fimen, ou ka mete flavor, ou ka mete nenpòt bagay ladan li. Se pa tankou, e pa sigarèt bagay sa, ou ka mete nenpòt bagay, just mete yon ti bagay pou distrè w ladan li. Kounye a mwen, m renmen bagay sa anpil. Chita, n ap ranse, n ap bay blag, n ap gade movie, bagay sa yo. Ok, tan pase. Yon lòt ti moman, m rete konsa, m wè figi ti gason an gentan nan janm mwen. Hey! Wouyy! M di, wo, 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 fon ti tann, fon ti tann, fon ti tann. Oh, oh, mwen m ap di ti gason fon ti tann, fon ti tann, se rad la ap retire sou li la. Kisa w panse k pral pase la? Hein? Ti gason. Mwen menm k ap pale, m sou lòt sa. Kisa w panse k pral pase? Ti gason l ap monte epòl li, l ap di m, oh, I want you, m vle w. Men, paske m twouve sa etranj, ou just ap monte sou mwen konsa, bagay, ou pa menm mande m menm. Like, kounye a li di, oh, m pa konnen ou la, m panse ou te sou sa tou. Mwen, non, e pa konsa w ka pran m nan. M di, e pa konsa non w ka pran m. Kòman m te sou sa tou? Kounye a menm, ok, n ap pale, pale, l ap retire rad sou li. Epi tou, m voye je mwen. Ou konnen lè gason, lè yo poko, kòman di? Ou wè ti bagay lan, li kwense, li vin parèt kwense, kwense. Kounye a, m rete m byen bwode, m pa retire rad sou mwen. Kounye a l ap vin fouye tèt li nan fant mwen, l ap vin fouye tèt. I'm like, yo, you need to stop. I'm like, uh-uh, ou bezwen kanpe bagay sa. Paske, uh-uh, e pa sa m te vin fè la. Ou konn fi yo, lè yo pa sou sa bagay, jan y ap repouse yon moun bagay. So, sa te mwen menm. Ti gason vin rèd. M voye je m, m wè bagay lan menm gwosè a. M di, ey! Oh, oh! Uh-uh, non. M pa nan bagay sa. M di m te ka panse, si ou te rèd epi tou l te vin yon lòt ti jan, men bagay lan menm gwosè an. So, sa l ap vin fè sou mwen? Li p ap vin. Fòk mwen ale lakay mwen, ok? Mwen pa t vin fè, e pa sa m te vin fè la, m te panse nou te just vini, n ap, you know, pale, hang out, e m te gentan di w, m pa sou relasyon, m pa sou bagay sa yo, m just, m pa nan bagay sa yo. Ok? M pa nan bagay sa yo. Kounye a ti gason di, ok, fi ou nan, si w vle ale, ou ka ale. Men m toujou vle w. M di, non, ou pa vle m. M di non, m di non, ou pa vle m. An anglè n ap pale, ou konnen. M di non, ou pa vle m. M di, oh, oh, kijan fè pou vle m? Bon, m pa vle w pou vle m. M di, bliye nimewo telefòn mwen, m p ap vini lakay ou ankò, pa rele m ankò. M di, m pa konnen w. M jis rankontre w yon lè konsa, epi tou ou gentan ap vin sou mwen. Li di, oh, nou gentan gen 2 semèn ap pale. M di, ki pale? M di, ki pale? M pa konnen w. M pa konnen w e wè m wè w. M di, ki pale? Nan panse m ap di, ok, se bagay lan te yon ti jan. Ok? Men ti bagay lan konsa epi tou, mwen, oh hell no. No, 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 no. Sa p ap rive. Sa p ap rive. Ok? M konnen gen fi ki pa renmen gwo bagay, gen fi tou ki pa renmen ti bagay. Mwen, m pa renmen gwo, gwo bagay ki pou touye m. Men, fòk m jwenn yon ti bagay kanmenm pou, you know, yon ti bagay kanmenm pou, men bagay la pa anyen ditou. Lè m rive lakay mwen, m pa konnen. M gentan fouye djakèt mwen paske Boston m ye, te gen fredi nan moman. M fouye djakèt mwen sou mwen, bòt mwen nan pye m, lè m rive lakay mwen, dirèk, m pa konnen. M retire, ouh, m delete, m retire, efase tout mesaj te konn pale. M efase tout epi tou, m blòk misye. M blòk, blòk touswit. So, sa vin rive konsa, M pa janm tande chofè ankò. Misye Eric, nou pa janm pale, m pa janm tande li. So, se ti istwa sa mwen te pote pou nou. M swete nou ri ansanm avèk mwen, ok? Men m ap di nou medam, lè w wè mesye yo parèt avèk ti bagay konsa, pa kite l vin moute sou nou pou l vin gate ti afè nou, ok? Paske lè yo gen ti bagay konsa, se gate y ap vin gate ti afè nou. Ti bagay sa, paske yo pa ka fè anyen pou nou, men gen menm, menm antre, men Si yo konsa, yo menm antre yo pap antre. Yo pap antre paske se ti bouch lan sèlman yo genyen. Ou pa kite moun sa yo moute sou ou paske se gate y ap vin gate ti afè w. Mezanmi, oh. Wi. M swete nou renmen ti istwa sa tande paske fò m te fè yon videyo pou m te mete pou nou jodi an. So, Abone sou chanèl lan, fè kòmantè, epi tou like. Se sa k te rive mwen te vle pataje avèk nou. So make sure nou abone. M itilize men m anpil, m pa konn sa fè sa. Ouf. Make sure nou abone, fè kòmantè, like, epi tou m ap wè nou nan yon lòt videyo..